Nou se nouvèl jenerasyon Ayiti a. Gen moun ki di ke nou pa t gen lespwa. Men jodi a, gras ak talan nou ak nouvo mwayen teknoloji nou dispoze, nou pare pou n kite mak nou sou twal listwa peyi nou. Fòn mwen toujou full entènèt, rele m pa kòn. Pi gwo konpayi peyi sa rele Natcom. Ou te mete andeyò, w ap jwenn sinyal pou kapte. Nou plen plan apre piyad, ale fò nou pou tape. 1, super data 45 entènèt san limit. 2, kredi data bon nèt e ba w kredi minit. Nou plen lòt ankò wi, nou ka konn sa. Ayiti Natcom nimewo 1, m vin aprann sa. Pa pè swiv pasyon w. Kapab fè de bagay ekstraòdinè gras ak medya sosyal yo. Ou ka swiv tout rèv ou gras a Super Data Natcom nan. Natcom, chak jou pi pre rèv ou. Super Exchange 50, madam, mesye, se sa nou pote pou ou jodi an. Ou menm ki renmen fè apèl, ou menm ki renmen fè data, kote ke ou toujou sou entènèt oubyen ou bezwen rele fanmi yo isi ou aletranje, Super Exchange 50 li ofri w bèl opòtinite sa, kote ke ak 50 goud sèlman w ap genyen 3000 goud, epi w ap jwenn Instagram, WhatsApp, Facebook gratis ti cheri. 50 goud wi. Donk ou pa gen pwoblèm ditou, ditou, ditou. San nou pa bliye, alò sa nou sot di yo la, se pou 7 jou, e nou pa kapab bliye ke yo fè w kado 30 minit jiska minwi. Donk, pou w kapab aktive bèl plan sa, se fè egzakteman etwal 105, etwal 50 dyèz. Donk, pa bliye, fè li, epi pou w kapab ou menm jwi tout bèl avantaj sa yo, paske ou menm ki fè l, w ap wè. W ap kapab fè apèl ou, rilaks, rilaks, w ap kapab otomatikman tou aktive data ou, plan ou nòmalman, epi Ok, ou jwenn ou Facebook gratis, ou kapab gade live la gratis, ou kapab gade lòt live, lòt aktivite gratis, ou ka ale sou YouTube tou gratis. Pandan n ap pale de YouTube, pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye, al subscribe, al abone avèk chanèl YouTube lan. Fè sa kounya la. Antretan, fòk nou salye zanmi yo menm ki genyen deja nan, paske tou senpleman yo te tou senpleman subscribe. Sa a se te yon trè bèl evenman, donk nou te gen yon bon valè moun. Donk kounye a ou menm ou kapab jwenn kado tou senpleman paske w subscribe avèk chanèl YouTube Natcom nan. Pa bliye, fè sa kounye a la pou ke w kapab jwenn opòtinite sa. N ap salye Jacquim Sainval li menm ki nan kay lan, san nou pa bliye Anderson Vestal yo menm ki nan kay la egalman. An nou ale, nou pral kòmanse avèk egzèsis pou pataje an. Nou pral pataje, e jodi an la, nou bezwen pou ke anpil moun kapab jwenn opòtinite pou fè Super Exchange 50 lan. An nou ale, madam, mesye. Ann pataje live la, ann pataje. Neldine Lapierre, ou poko pataje. Fòk ou pataje. Valan ekri non moun ou wè ki plis pataje yo pou nou. Ok, an nou pataje, madam, mesye. Dave, Martino Dorvil, an nou pataje. Gen Wisker Bernard, an nou pataje, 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 pataje. Dorvil Wilnou, an nou pataje. Jodi an la, n ap tou voye l pandan live lan menm, n ap tou voye, ok, kat lan sou telefòn ou pou w kapab fè Super Exchange 50 ou san pwoblèm. An nou ale, an nou ale, an nou ale, an nou ale. Genyen zanmi Kafe Nono yo menm ki la. Charly, Pitit Gonayiv. An nou ale, an n pataje live lan, madam, mesye. Neldine Lapierre! Ok, Neldine voye nimewo l anpil men l pa pataje. Yon sèl fwa l pataje? Oh, yon sèl fwa. An nou kontinye pataje, madam, mesye. Nou genyen, kiyès sa? Dorvil Winou ki avèk nou tou. An nou pataje, an nou pataje, an nou pataje. Pataje la, pataje live la, pataje live lan. Wilson Séjour. Misye di l pataje nan 23 gwoup. Non, se 23 gwoup twò piti. M konnen w gen plis moun toujou, hein. Ann ale, ann pouse, ann pouse, ann pouse. Jodi an la, nou p ap sòti si nou pa bay tout sa ke nou gen nan dyakout nou. Sepandan, si ou menm ou montre ke w pa vle l, nou pa kapab fòse w, hein. An nou ale, an nou ale, ann pouse live lan monte madam mesye, Anderson Vestal. Pa bliye Super Exchange 50 lan, se konsa li menm li fonksyone a 50 goud sèlman, ou gen 3000 goud! Instagram, Facebook, WhatsApp, gratis ti cheri. E w ap kapab fè apèl, data san pwoblèm. Se tou senpleman tape oubyen fè etwal 105 etwal 50 dyèz. An nou ale! Pa bliye kado pou tout moun ki abone a chanèl YouTube Natcom nan. Fè sa kounya, kounya e pa bliye bay yon like tou hein sou paj Facebook lan. Gen kado pou ou tou wi. Se sa Jackie m di m. An nou ale. An nou ale, madam, mesye, an nou pataje live la. Pataje, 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 pataje. Frantz Moïse, kèk jou nou pa wè w anba live lan. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale! Agwonòm Clarens Benson Dorzin. Ok, ah, misye tou voye nimewo telefòn li, pa bliye toujou voye nimewo telefòn yo chak tan ou bay yon like oubyen ou pataje live lan, pa bliye tou lage nimewo telefòn ou, pa janm konnen viral lan gen dwa se ou l chwazi, Beethoven Destiny l ye, pa gen pwoblèm nan sa. Ann pouse madam mesye, ann pataje live lan. Wilson nan Séjour ki avèk nou. Ok, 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 ok. Oh, Matini Polime! Kòman nou ye patizan? Kèk jou wi. Nou anfòm, nou anfòm bò kote pa nou, patizan pa nou. Neldine Lapierre, bon, Lapierre kanpe rèd wi la. N ap salye Roxane ki ansanm avèk nou. Kòman nou ye Roxane? Ebyen, an nou ale, ann pataje live la, madam, mesye. Pa bliye, Super Exchange 50 la, nou menm se konsa ke li ye. Se tou senpleman avèk 50 goud ou kapab genyen 3000 goud pou kapab byen pase ansanm avèk nou. Pa bliye sa. Fè l kounya, etwal 105 dyèz, etwal, tou senpleman, padon, etwal 105, etwal 50 dyèz. Ann salye zanmi nou yo, Louvens Garçon, kòman nou ye gason, met gason sou ou, pataje live lan. An nou ale, an nou ale, an nou ale, an nou ale, Dove, Jean Martino Dorvil, Clarens Pierre, kòman nou ye? Bon, Valan, èske nou gentan gen kèk nimewo la pou ke nou kòmanse lage la? Poko gen. Ok. Misye di m monchè, e moun yo manke pataje, li pap pran ase de moun. Èske ou bezwen kat? Si ou bezwen kat tou senpleman, pa bliye, fè sa kounya la. Ok? Pataje live la madam mesye, fè kè nou kontan, amize nou, byen relax avèk Super Exchange 50, w ap jwenn tout opòtinite sa. L'homme sage Valery, kòman nou ye? Kòman nou ye l'homme sage? Epi gen agwonòm Clarens Benson Dorzin ki avèk nou. Neldine Lapierre li menm kanpe djanm. Li di fòk li jwenn yon bagay jodi an la. Beethoven Destiné, di yon bagay pou li an. Di yon bagay. Ok guys, an nou ale. Simon Jolimon, ann pouse, ann pouse, ann pouse. Walker Princeton, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye patizan? Rony Senatus, pataje live lan, epi kounye a la pou nou kapab ofri w bèl kado ebyen ki gen. Pa bliye, YouTube lan, li se yon priyorite, paske gen anpil kado k ap bay sou li. Anpil lòt moun gentan jwenn kado. Daprè sa, anfèt, Jacquim Sainval fè nou konnen, ki responsab seksyon sa, gen plis ke 20 moun ki gentan jwenn kado, paske tou senpleman yo te, dizon, subscribe sou YouTube lan. Ou menm al fè sa tou pou w kapab jwenn kado pa w lan kounya la. Vwala, madam, mesye, donk se konsa bagay la li menm l ap pase jounen jodi an la ak 50 goud Super Exchange 50 la. Fè bèl eksperyans sa ak 50 goud pou w kapab jwenn 3000 goud. An nou ale. Genyen Dawed Lacombe, kòman nou ye patizan? Ann pataje, ann pataje, ann pataje, ann pataje. Ann fè kè nou kontan anba live lan jodi an la a, paske nou pral bay kado. Èske w kapab fè m wè kèlke moun, paske popilasyon li menm bezwen konnen kiyès moun ki gentan genyen, ebyen pa genyen pwoblèm ditou. Jodi an la a se kado ke n ap bay pandan anviwon trantèn de minit ke n ap pase ansanm nan live jodi an. Pa bliye mesaj jodi an se Super Exchange 50 lan, fè eksperyans sa, etwal 105, etwal 50 dyèz, pou w kapab, ebyen, benefisye de 3000 goud, tou senpleman pou 50 goud. E lè sa, w ap gen Instagram, w ap genyen Facebook, w ap genyen WhatsApp gratis ti cheri. Epi w ap genyen 30 minit NatNat, sètadi Natcom Natcom, gratis jiska minwi. N ap pran yon kout poz, n ap tounen tousuit apre. Nou se nouvèl jenerasyon Ayiti a. Gen moun ki di ke nou pa t gen lespwa. Men jodi a, gras ak talan nou ak nouvo mwayen teknoloji nou dispoze, nou pare pou n kite mak nou sou twal listwa peyi nou. Fòn mwen toujou full entènèt, rele m pa konn. Pi gwo konpayi peyi sa rele Natcom. Ou te mete andeyò, w ap jwenn sinyal pou kapte. Nou plen plan a pou pi al bay lekòl nou pou tape. 1 super data 45 entènèt san limit. 2 kredi data bòn te bò kredi minit. Nou plen lòt ankò wi, nou ka konn sa. Ayiti Natcom nimewo 1, m vin aprann sa. Pa pè swiv pasyon w. Ou kapab fè de bagay ekstraòdinè gras ak medya sosyal yo. rèv ou gras a Super Data Natcom nan. Natcom, chak jou pi pre rèv ou. Madam, mesye, mèsi pou fidelite ou, le fè ke ou rete branche sou fanpage Natcom nan. Ebyen, madam, mesye, donk nou gentan gen yon lis. Ebyen, lis lan poko gen anpil non la, daprè sa Valan di. Valan di konsa ke moun yo manke pataje. An nou ale, Rony Senatus, ou pa pataje, se sa yo di m. Ok, yo di m di w pa pataje, fòk ou pataje li pou ke tout moun kapab wè e pa bliye YouTube lan, ok, k ap tann nou tou pou nou subscribe rapid rapid, epi, kado tonbe. An nou ale, an nou ale, an nou ale. Imolken Optimiste Pierre, Wisly Israël, kòman nou ye patizan Neldina Pierre? Ah, dèlè m pa wè non Neldine. Mezanmi Neldine pa pataje. Pataje non Neldine, pou ka jwenn bagay. Pataje! An nou ale. Kiyès ki la? Frantz Moïse, kòman nou ye? Pa bliye mesaj jodi an, mesaj sa li ase enpòtan, se Super XN 50 lan. Ak 50 goud, w ap genyen 3000 goud. Epi w ap genyen Instagram, w ap genyen Facebook, w ap genyen WhatsApp, gratis pandan 7 jou. Bon bagay. Epi w ap gen 30 minit NatNat gratis sou, sètadi sou rezo a, jiska minwi. Fè etwal 105, etwal 50 dyèz kounya pou w kapab jwi. Bon, men moun ki pral jwenn kichòy la apre kèlke minit. Ah, m pral site non, si w bezwen pou non w antre nan lis lan, degaje w pataje live lan jodi a. An nou ale, nou konnen ke gen anpil zanmi lekòl, nou salye tout zanmi sa yo, yo menm, zanmi ki nan inivèsite, lòt zanmi yo menm ki nan chomaj, nou panse ak tout moun sa yo, zanmi ki nan tout depatman peyi an, sòti nòdwès, pase nòdès, pase nan nò, desann Latibonit nan sant, pase nan lwès, epi pike nan Nip, vire tèt moute, dizon nan sidès, san nou pa bliye zanmi sid Grandans nou yo, tout zanmi sa yo, nou gen yo sou kè nou, an nou pataje, de tèl sòt ke jodi an, pou n kapab jwenn plis kado. An n pataje, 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 pataje live lan. Se konsa moun yo renmen l, pataje live lan. Kiyès ki la? Anderson Vestal, Hans, gen bèl flè, bèl flè pa pataje non, sa k pase? Fò pataje patizan. An nou fè kè n kontan. Genyen Darwed Lacombe, genyen Anderson Vestal ki avèk nou egalman. Medam, mesye, an nou bay lis non ke Valan li menm di aktyèlman la, li remake ki pataje. Se kiyès yo ye? Genyen Simon Jolimon. Simon Jolimon. Genyen Dawed Pacombe. Enhan. Dawed Pacombe. Gen Anderson Vestal. Genyen Neldine Lapierre. Men m wè Valan ekri yon nòt. Li di ke li gen dwa retire non sa yo depi ke nou sispann pataje. Bon. Malerezman, nou pa ka wè, li ase lwen. Misye di m fòk moun ki genyen yo, yo kontinye pataje, paske konsa ou ka met non w ankò, ou ban m konnen. An nou ale. Genyen Click Frayis, sa k pase w kontan konsa patnè? Natcom nan venn ou, Natcom nan kè w papa. Walker Lapierre, kòman nou ye? John Click Frayis, tout zanmi sa yo, pa bliye, nou pral voye monnen pou ou pou w kapab fè Super Exchange 50 lan, kote ke w ap jwenn 3000 goud pou 50 goud tou senpleman, epi w ap jwenn Instagram, WhatsApp, Facebook gratis ti cheri, e pa bliye etwal 105, etwal 50 dyèz. Servilus Bendy Anderson Vestal Agronòm Clarens, misye di li pataje plis ke nan 40 gwoup. Banm sa nou pat banm vandredi an. Ou pat ou di ou te genyen. Depi ou te genyen wap jwenn monchè. Paske yo te voye yo imedyatman. Donk kounya la pa bliye lòske nap ekri, nap pataje, voye non nou avèk nimewo telefòn nou. Se ase enpòtan. Ok. Neldine Lapierre, Anderson Vestal, Dawed, Dawed Pacombe, epi Simon Jolimon. Bon, se moun sa yo ki pataje anpil. Èske gen lòt moun ki pataje? Èske Anderson Vestal pataje? Yo di m non, li pa pataje. Genyen kiyès ankò? Servilus Brendy pa pataje. Nou pa konn sa k pase. Ok, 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 ok. Oh, oh, ah, yo kapab di w monchè, pataje, pataje, pataje live la. Nou prèske tèmine. E pa bliye, sa se bèl okazyon kote ke ou menm ki bezwen nòmalman fè apèl, ou menm ki bezwen nòmalman fè, dizon, data, ou kapab monte sou Facebook, Instagram, sa w ap jwenn yo gratis, li p ap sòti nan, dizon, 3000 goud ou pral jwenn nan pou 50 goud lan. Donk, se bèl avantaj nou t al kole avèk Super Exchange 50 sa. Donk, fè etwal 105, etwal 50, dyèz, pou w kapab benefisye de tout, tout, tout bèl avantaj sa. Zanmi ki potko jwenn kado yo, se tou senpleman paske petèt nou pa t voye nimewo telefòn yo. Jodi an la, pa fè erè sa, voye nimewo telefòn yo. Nan lis m gen la, genyen tout nimewo telefòn yo. N ap salye Jacquim Sainval li menm ki ap okipe l de dosye sa. E dosye YouTube lan, pa bliye, se tou senpleman ale subscribe sou YouTube, epi w ap gen tout bèl opòtinite kote ke ou menm ou kapab pral jwenn kado pa w, paske tou senpleman ou subscribe. Epi mande lòt zanmi w yo egalman pou yo abone avèk chanèl YouTube lan, paske ou kapab jwenn kado tou. E bay yon like tou sou Facebook lan, e sa se yon lòt opòtinite ankò, san konte moun ki pral jwenn kado paske yo pataje tou senpleman jodi an la. Donk ou menm kisa pou fè? Se pataje. Nou konnen ke gen anpil zanmi ki ap soufri blakawout, ki gen tout kalite pwoblèm, ki pa la ansanm avèk nou, e gen zanmi ke nou te gentan, ki te mande nou kilè live la ap fèt. Bon, malerezman, nou pa wè yo la, paske nou konnen gen pwoblèm. Men Natcom li menm li la pou rezoud tout pwoblèm o nivo teknoloji. Ok, nan afè data, pa bliye, Natcom se meyè chwa. Pi bon mache, pi gwo kouvèti, pi bon rezo, pi bon pri, pa gen manti ladan. Donk ou menm kisa pou fè? Ou menm ki bezwen avantaj, ki pa vle soufri, ki pa vle soufri akoz yon ti kominikasyon, ki pa vle soufri paske tou senpleman ou bezwen pase nan yon zòn ou pa kapab pase, paske tou senpleman sinyal pa bon, sa se pa Natcom. Antretan, n ap di ke gen anpil moun li menm k ap goumen pou ke Natcom li menm pa kapab rive bay bon sèvis ke l konn abitye bay yo. Paske gen yo menm ki pran plezi nan koupe kab yo, nan sabote tout bagay Natcom yo pou wè kijan pou Natcom li menm ta tonbe. Men n ap di w sa ke teknisyen Natcom yo, ansanm avèk tout ekip Natcom nan, yo kanpe nan tout peyi an pou ke yo kapab kontinye rezoud tout pwoblèm sa yo, kote ke y ap enstale, dizon, lòt estasyon BTS, de tèl sòt ke pou yo kapab ranfòse 4G an, paske nou menm se 4G. Pa bliye, ou menm ki genyen yon sim 3G, chanje l rapid rapid. E antretan n ap di sa, fòk ou idantifye sim ou an sou Natcom. Pa bliye sa. Se sou Natcom pou ke w kapab idantifye li, pou ke w kapab jwenn plis avantaj. Mache avèk yon kat idantite e pase nan yon showroom oubyen lakay yon ajan otorize pou fè sa, sinon ou p ap ka itilize l. Ann kontinye pataje, genyen Jean Click Frayis, e gen Neldine Lapierre, li menm ki avèk nou. Ok, donk, èske gen lòt moun ke n ap pran ankò aprè avan ke nou tèmine? Gen lòt moun n ap pran? Ebyen, madam, mesye, kontinye pataje pou ke nou kapab pran ou. Nou salye Neldine Lapierre, Anderson Vestal, li menm k ap mete dife anba live lan. Nou genyen egalman Joseph Jose Kendy ki ansanm avèk nou. Pa bliye si w gen asosyasyon, Natcom li menm li vle mache ansanm avèk ou pou ke w kapab jwenn pi bon sponsorship. Ok, nou menm nou pa nan pale anpil, nan fè fake news, nou menm se tou senpleman travay ke n ap travay popilasyon an. Gen de fwa nou konn di, Sa nou fè a men goch, nou pa ta vle pou men dwat konnen l. Men kounye a la, nou pral pèmèt ou konnen tout bon travay ke Natcom ap fè, tout, dizon, travay sosyal ke l ap fè pou popilasyon an, nan lopital yo, nan lekòl yo, etsetera. Ok, L'homme sage, li menm li voye nimewo telefòn li, men li pa pataje malerezman. Gen Imoken Optimiste Pierre, ok, li di li pataje anpil nan anpil gwoup, men malerezman li pa ka di kantite an, paske li pa anpil vre. Pataje plis. Ok? Ebyen, madam, mesye, pa bliye, n ap raple w mesaj jodi an, se Super Exchange 50 ak 50 goud, 3000 goud, fè etwal 105, etwal 50 dyèz, pou w kapab jwenn avantaj ou an. N ap retounen apre poz la. Nou se nouvèl jenerasyon Ayiti a. Gen moun ki di ke nou pa t gen lespwa. Men jodi a, gras ak talan nou ak nouvo mwayen teknoloji nou dispoze, nou pare pou n kite mak nou sou twal listwa peyi nou. Fòn mwen toujou full entènèt, rele m pa kòn. Pi gwo konpayi peyi sa rele Natcom. Ou te mete andeyò, w ap jwenn sinyal pou kapte. Nou plen plan an pou piya, gale fòn nou pou tape. 1 super data 45 entènèt san limit. 2 kredi data bòne te bò kredi minit. Nou plen lòt ankò wi, nou ka konn sa. Ayiti Natcom nimewo 1, m vin aprann sa. Pa pè swiv pasyon w. Ou kapab fè de bagay ekstraòdinè gras ak medya sosyal yo. Ou ka swiv tout rèv ou gras a Super Data Natcom nan. Natcom, chak jou pi pre rèv. Mèsi pou fidelite ou a live sila. Ebyen, nou sot pran yon lòt lis de moun yo menm ki genyen jounen jodi an. Pa bliye kisa pou fè tou senpleman fè etwal 105, etwal 50 dyèz pou kapab benefisye de Super Exchange lan. Ok, se ase enpòtan fè sa kounya la a, ok, oubyen apre live lan. Moun sa yo menm, gen moun la ki pral jwenn yon bagay la, epi yo kapab aktive li rapid rapid. An nou salye zanmi nou yo, yo menm ki apèn avèk nou la, gen Wisly Israël, li menm li di li pataje li anpil, se di l di l pataje l, nou pa wè l pataje. Èske w wè se yon sharing? Non, li pa pataje. Ok, donk nou pa konprann kijan, kijan w fè gen. An nou ale, lòt zanmi yo menm ki pral benefisye de kèlke choz la, nou genyen Berton Pierre, nou genyen Fernando Joseph ak Christina Churchill, yo menm ki pral genyen Anderson Vestal, li menm li gentan nan kay lan. Bon bagay. Vwala, madam, mesye, donk li fè egzakteman 2 zè 46 minit. Ebyen, Natcom li menm, li te pote pou ou Super Exchange 50 lan, kote ke w ap Instagram, w ap jwenn nan Facebook, ansanm avèk WhatsApp gratis pandan 7 jou. Epi, paske tou senpleman, pou 50 goud, ou jwenn 3000 goud. Epi, w ap jwenn egalman, dizon, 30 minit NatNat gratis pandan jounen an. Bon bagay! Ok! E pa bliye fè etwal 105, etwal 50 dyèz kounya pou w kapab benefisye. Men moun nan ki pral jwenn rapid vit, jan moun yo di l lan aprè live lan, se Neldine Lapierre, Anderson Vestal, Darwed Pacombe, Simon Jolimon, yo menm ki pral jwe. Ebyen, nou salye tout zanmi nou yo, yo menm ki te ansanm avèk nou. E se toujou yon plezi pou nou pote live sa. E antretan, nou felisite tout efò, tout bon travay ke James Dieu li menm ap fè, Fernando, Jocelyn, nou pa kapab bliye Lucas li menm, Lucas Berton Bruni, Jakim Sainval, nou pa kapab bliye Francky Désir avèk Beethoven Destiné, ebyen zanmi sa li menm ki toujou ap bay bon sèvis avèk nou. N ap salye Neldine Lapierre li menm ki se moun ki genyen jodi an la, Anderson Vestal, Dawed Pacombe, Simon Jolimon. N ap salye tout zanmi Prodige École de Commerce yo, tout zanmi Macom Solution, e nou pa ka bliye Café Nono, Lucas Motive, Bull Design Creative Studio, tout zanmi sa yo menm ki avèk nou. Vwala, madam, mesye, se la nou mete yon bout nan live jodi an. Se toujou avèk kè kontan nou pote live sa pou ou. Ebyen, n ap pran randevou vandredi, vandredi maten. E pa bliye, mete sa sou kalandriye nou. Vandredi maten, nou pral fè yon ti kozri ansanm avèk ou. E moun ki pi byen koze avèk nou yo, ebyen, moun sa yo, y ap pral jwenn kado pou yo pase yon bon wikenn. Antretan, n ap swete w yon bon rès mèkredi. Kenbe fèm ak Natcom, bon bagay, nou avè w. Nou se nou. Nou se nouvèl jenerasyon Ayiti a. Gen moun ki di ke nou pa t gen lespwa. Men jodi a, gras ak talan nou ak nouvo mwayen teknoloji nou dispoze, nou pare pou n kite mak nou sou twal listwa peyi nou. Fòn mwen toujou full entènèt rele m pa konn pi gwo konpayi peyi sa rele Natcom ou te mete andeyò wap jwenn sinyal pou kapte nou plen plan an pou pi al bay lekòl nou pou tape super data 45 entènèt san limit kredi data bonè te ba w kredi minit nou plen lòt ankò wi nou ka konn sa Ayiti Natcom nimewo 1 m vin aprann sa. Pa pè swiv pasyon w. Ou kapab fè de bagay ekstraòdinè gras ak medya sosyal yo. Ou ka swiv tout rèv ou gras a Super Data Natcom nan. Natcom, chak jou pi pre rèv ou. M vin achte yon kat sim pou m met sou telefòn mwen. Idantifye w. Konatel voye m ankò. Kijan w rele? Kiyès ou ye? Ede m sèvi w souple. Idantifye w. M ap byen kontan ban nou yon kat sim. Men avan sa kliyan, idantifye w. M vin achte yon kat sim. Idantifye w. Mwen, yo rele m Paul e m vin achte yon kat sim. Idantifye w. Mwen se Katiana, mwen vin achte yon kat sim. Idantifye w. Vann mwen kat sim, brother. Idantifye w. Kijan w rele? Kiyès ou ye? Ede m sèvi w souple. Idantifye w. M ap byen kontan ban nou yon kat sim. Men avan sa kliyan, idantifye w. Apati de 3 novanm 2020 an, pou achte yon kat sim, ou bezwen yon pyès didantifikasyon. Se yon jès responsab, men ki ap pèmèt ke li pi fasil pou rejwenn menm nimewo telefòn ou an si l ta pèdi. M vin achte yon kat sim. Idantifye w. M vin achte yon kat sim.